sitiyasyon sa yo. Paske m nan vil Miragwàn depi a 3 zan bebe, aktyèlman la m gen 39 an, m gen 36 an depi m ap viv nan vil Miragwàn. Pou la premye fwa m sibi echèk arestasyon. Bon jis on konfrè ki te akize mwen nan afè vòl. Vòl kay on frè ki te rele frè Betty yo te kase, misye di se mwen ki, yo te jwenn on ekip telefòn nan men misye, misye di e mwen ki te vann yo li. Bon ki pat menm, m pa menm okouran de yo menm tou. Li te kondane, yo te ba l 3 zan prizon, li te vin lage apre 3 zan prizon, se apre 3 zan prizon, bon mwen menm, gen moun ki te di m t al mawon, e tandiske e nan vil Miragwàn mwen leve, e nan vil Miragwàn m mèt di m fè tout aktivite m nèt, sof se pandan 19, 16 out 2019, pandan m al fè yon travay konsa, pandan m nan yon beton, epi pou mwen m kapab di se yon fyète pou li ye pou mwen. Nan zòn nan paske m pa t gen move repitasyon, m pa t gen move.